Hello, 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 hello. Mwen sot fè makeup. M pral montre nou kòman m ap pran, m ap netwaye pwodui yo. Ok, nou wè? Menm nan pat fig, wi. M achte l, m vini avè l, m lave l avèk savon. Lave l a savon. Sa son koton. M kite l fon kèlke segond sou li. Epi apre sa, m ap rense l. Epi savon an, m ap lave l la tou, m mete klowòks ladan l. Se a savon. Mete klowòks. Kounye a la, m ap rense l. Menm si se nan mache ou sòti, paske nan peyi nou se nan mache moun yo plis ale, lè nou vin avèk bagay yo, fè menm jan an, lave yo. Sot nan makèt, lave yo. Sot nan mache, lave yo. Paske avan ou menm ou resi vin touche bagay la, gen yon pakèt lòt men ki te deja touche. Nou pran prekosyon, lave yo, pou nou tiye viris ladan yo. Donk, yon moun pa bezwen di nou lavi pa nòmal pou nou konprann sa. Lavi li pa ko retounen nan nòmal li. N ap pran tout prekosyon ki posib pou nou pa kontamine. Paske jan m te di nou nan ti videyo pase a, tan kòman nou ka evite pran maladi sa, li pi bon paske pa gen moun ki konnen lè l pran l, ki jan l ap fè w. Paske chak moun li pran, li fè l yon jan diferan. Ok? N ap gade tout sa yo se bagay m te gentan lave. Sa se pwavwon. Wè, menm yon sachè pen. Sa se zaboka m lave tou. Wè, sa se tomat. Gade, sitwon. Tout nèt lave avèk savon. Se pa fou m fou non. Men, menm si yon moun ou pran maladi a deja, yo di ke yon moun ka pran l plizyè fwa. Donk, tank ou ka pran prekosyon, pran prekosyon. Si w poko pran l, evite l. Evite pran prekosyon pou w pa rive la. Paske ou gen dwa pran l, ou pa gen anyen, epi w pote l bay yon fanmi w, yon paran w, yon zanmi w, yon pwòch ou, yon moun ou pa menm konnen, epi moun nan pèdi lavi l. Prekosyon pa kapon, n ap fè tout sa ki posib pou nou sispann, pou nou fè maladi a sispann pwopaje. Mwen di mèsi anpil a nou tout ki t ap gade ti videyo sa la. M ap mande nou pataje videyo a pou anpil lòt moun ka tire pwofi de konsèy sa. E m ap mande moun ki pa t ko abone a chanèl la, lè nou fin gade ti videyo a, m mande nou fè sa. Mèsi anpil a nou.